Jou a rive, pa gen mache prese ankò, se tèt frèt li ye, seleksyon peyi Dayiti a kanpe an 4 4 2, bagay la rèd nan men nou, paske nou anfas listwa. Èske w tande m zanman m? Nou anfas listwa paske bagay la pa piti nan men nou, nou fè fas kare avèk listwa, avèk youn nan pi gwo seleksyon ki genyen nan mond lan ki se Brezil. Lè a rive jodi a, nou pral make listwa yon lòt fwa ankò. Nou envite w rale ti chèz ba w chita, nou gen enfòmasyon nou kapab lage nan tomak ou. E sa gen pou wè avèk gè tou, peyi Izrayèl atake Hezbollah, ou di mwens Hezbollah fè yon dap piyap sou Izrayèl, peyi Izrayèl ki gen nan tèt li Benjamin Netanyahu frape plis ke 100 sib nan peyi Hezbollah, nou pa konnen men bagay la fè tris, yo pa respekte sese lfe a, peyi Iran leve vwa l pou di sese lfe ke li ap siyen avèk Etazini an pap respekte paske ebyen peyi Izrayèl pa sispann atake alye l nan rejyon an, peyi Iran ebyen pral vyole sese lfe a tou menm jan ke ebyen alye ameriken yo ki se Izrayèl pa respekte sese lfe a, bagay yo anpil, e sa gen pou wè avèk gè toujou nan peyi Larisi, mezanmi Ikrèn leve men sou Larisi, èske w tande m zanmanm? Peyi Ikrèn leve men sou Larisi nou pa konnen, men sèl sa nou kapab di w maten ki se 19 la la anvan jwe anvan match Ayiti Brezil la, peyi Larisi kapab reponn peyi Ikrèn bagay yo anpil, nou envite w rale ti chèz ba w chita, nou gen detay, nou gen enfòmasyon, li enpòtan pou kapab akonpanye nou e aktive klòch notifikasyon pou kapab rete byen enfòme avèk nou paske nou gen enfòmasyon nou kapab lage nan tomak ou bagay yo anpil nan Mwayèn Oryan e nan peyi Larisi tou manman pitit se mare vant peyi Larisi pral reponn rapid vit peyi Ikrèn paske peyi Ikrèn leve men fò sou peyi Larisi èske w tande zanmanm plizyè rafinri petwòl nan peyi Larisi ap kankannen nan nou ap pale avèk ou la avèk frap dwòn Peyi Ikrèn, manman pitit se mare vant repons yo pral di, Vlodimir Zelensky di si Vladimir Putin pa vle fè lapè li menm lap fòse l fè lapè avèk kout frap dwòn lap frape Moskou èske w tande m zanmanm lap frape Moskou si Vladimir Putin pa deside tande larezon pou kapab frennen gè a li menm li pa bezwen konnen lap frape Moskou nenpòt lè nenpòt jan nan moman nap pale avèk ou la Moskou e gwo lafimen kap monte nan plizyè peyi, trans rafinri petwòl nan peyi Larisi, pi presizeman nan Moskou. Bagay yo anpil, nou envite w rale ti chèz ba w chita, nou prale dirèkteman nan peyi Dayiti, sa gen pou wè avèk selesyon nou an ki pral kanpe an pòt an fè an 4 4 2, nou pral kanpe anfas listwa yon lòt fwa ankò, 1974, 2026, nou pral fè listwa mezanmi. Di m nan kòmantè konbyen match a fini, èske Ayiti ap bat 2 0, èske Ayiti ap bat Brezil 2 a 1 nou pa konnen, men n ap tann nan kòmantè ou menm ki kite premye kòmantè ki bay skò match la, n ap ba ou 50 dola ameriken, ou menm ki jwenn skò match la pou di konbyen Ayiti ap bat oubyen konbyen Brezil ap bat Ayiti nou pa konnen, ou menm ki fè premye kòmantè a, moun ki fè premye kòmantè a ap rejwenn 50 dola nan men nou, nou di w pa neglije, pa pèdi 50 dola sa paske nou pap bay manti e nou konn fè sa deja, plase like ou e prete m zòrèy ou an nou fouti pale ansanm sa gen pou wè seleksyon nou an. Jou a rive. Wi, jou a rive. Jodi an se vandredi. Vandredi sa ki pote pou nou 19 lan mwad jwen 2026 lan. Li pa yon vandredi òdinè menm jan avèk tout vandredi. Men se yon vandredi kote ke Ayiti fas a listwa. Nou ka rele l konsa. Se yon vandredi kote ke Ayiti pral afwonte youn nan pi gwo seleksyon foutbòl nan mond lan ki se le Brezil. Yon vandredi kote ke Ayiti gen yon seleksyon foutbòl ki pa nenpòt seleksyon, ke pèsonn pa ka pran a la lejè, ke Brezil menm voye jounalis al filme antrènman jwè yo pou gade taktik teknik yo kèlke pa. Paske Ayiti, natirèlman, te anonse lakoulè lan premye match ke l te genyen fas avèk seleksyon Ekòs la. Jwè brezilyen yo, jan yo avèk zye ke yo t ap gade Ayiti avan an, yo pa wè Ayiti avèk menm zye a. Yo pran nou trè o serye. Enben jodi a, gen anpil moun, alò m kapab di anpil brezilyen k ap fè prediksyon. Genyen ki di, Oh, y ap kale Ayiti 7 a 0. Mwen tande yo, mwen wè yo, m gen videyo yo la. Genyen ki di, Oh, y ap bat Ayiti 5 0. Gen menm Dominiken ki di y ap bat Ayiti. Gen Dominiken ki di tou, Jwè bèt la pa manyen ke li. Ayiti ou panse lontan an, se pa menm Ayiti a. Alò, sur le plan footballistique, Ayiti p ap fasil pou Brezil. Menm jan tou, Brezil p ap fasil pou Ayiti. Men pa konsekan, mwen m rete konfyan. E ke m kwè ke pou listwa, pou listwa Ayiti, oubyen pou yon fwa, Nan kesyon foutbòl, Ayiti ap make listwa, si nou pèmèt mwen itilize ekspresyon sa pito. Si nou pèmèt mwen di l konsa. Jodi an mwen vle chak grenn moun k ap tande, k ap gade la, prete m atansyon nou pandan kèlke minit. Paske nou pral pale peyi, nou pral pale foutbòl, nou pral pale anpil koze. Men, yè swa, gen yon ti videyo ke m tonbe sou li, kote ke m wè prezidan Jovenel Moïse te nan yon emisyon avèk jounalis Carel Pèd, jounalis kiltirèl, kote prezidan Jovenel Moïse t ap pale de yon match foutbòl seleksyon ayisyèn nan ke l te patisipe, li t ap asiste. Ou wè prezidan k ap eksplike. Èske nou konn yon bagay? M ap di nou sa onètman, youn nan moun ke m regrèt enfiniman, ki p ap viv evènman sa jodi a kòm senp sitwayen, li rele Jovenel Moïse. Je suis désolé. E youn nan moun ke mwen, paske m pa bliye non, m pa t konn si prezidan an te renmen foutbòl. Alò, kòm Ayisyen, natirèlman depi Ayiti ap jwe, tout moun ap fokis. Men prezidan Jovenel Moïse, lè sa si m pa twonpe mwen, e, a wi li te prezidan, Men monchè prezidan ap eksplike yon aksyon Ayiti te fè pandan ke l ap asiste an, li di l menm bliye si l prezidan gon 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 gen yon bri ke l fè, kòmsi tout moun gade l, tout moun sezi. Men pa bliye depi w se Ayisyen, enben bagay la san k ap koule nan venn ou an, li fè w bliye estati ke w genyen, standa ke w ta dwe kenbe, monchè se rele anmwey, ay paske Ayiti nan batay natirèlman. Alò, e li trè enpòtan pou ke tou dabò, Mwen salye nou, mwen kontan pou m ansanm avè nou. E istwa foutbòl Ayiti avèk Brezil, se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. E, ok, istwa foutbòl avèk Brezil, Ayiti avèk Brezil, se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Avan ke nou rantre nan dosye politik yo, pèmèt mwen di nou rankont ke Ayiti te gen avèk Brezil nan kesyon foutbòl, nan ki ane, nan ki dat. Ayiti te jwe avèk Brezil yon match amikal, se te nan vil Brasilia nan peyi Brezil. Match sa a, li te jwe 21 avril 1974. Se te yon match amikal entènasyonal. Ke Ayiti te jwe fas avèk Brezil. Antretan, nou pral pale de ansyen prezidan Joseph Michel Martelly tou. Rete la, paske nou gen update nan dosye sa ki daktyalite. Dosye ansyen prezidan Joseph Michel Martelly. Nou pral pale, tou dabò, rete la, nou pral ba w enfòmasyon. Vwala. Istwa foutbòl Ayiti avèk Brezil, rankont ke Ayiti fè avèk Brezil nan foutbòl. E se te lè Ayiti te kalifye pou koup di mond 1974. Enben gen yon match amikal ke Ayiti te jwe fas avèk Brezil nan vil Brasilia nan peyi Brezil. Yon match amikal entènasyonal. Alò, m ap di nou ke se te premye seleksyon, ok, se te premye fwa natirèlman ke seleksyon an te rankontre avèk Brezil. Se te premye patisipasyon tou Ayiti nan mondyal ki t ap fèt nan peyi Almay an 1974. Apre sa, natirèlman, Ayiti Te vin gon lòt rankont avèk Brezil. Se te youn nan pi gwo rankont, youn nan rankont istorik, youn nan match nan tout listwa foutbòl Ayiti, oubyen seleksyon ayisyèn nan, oubyen tout foutbòl Ayiti. Se te youn nan match ki te pi popilè alepòk. Alepòk, gen de moun ki te di konsa ke te gen plis pase 2 a 3 milyon Ayisyen ki te pran lari pou evènman sa a. Ki dat ke l te ye? Se te 18 dawout 2004. 18 out 2004. Se te yon match amikal entènasyonal Brezil fas avèk Ayiti. Yon match amikal entènasyonal Brezil kont Ayiti. Se Brezil ki te soti lakay li pou l te vin jwe match la avè nou nan peyi Dayiti. Men li pa t nenpòt match. Se yon match kote ke nou t ap travèse yon kriz san parèy. Nou toujou gen gwo kriz nou menm. Te gen anpil ensekirite, te gen gè, gang k ap batay, kriz politik, sitiyasyon te vrèman konplike. Paske pa bliye tou, Ayiti te gen tranzisyon alepòk paske Aristide te lage pye l. Guy Philippe te fout Aristide deyò. E natirèlman, se match sa te rele match pou lapè. Se te yon match for peace. Match sa te jwe efektivman 18 out 2004. Se te nan stad Sylvio Cator Pòtoprens, yon match amikal entènasyonal. Men, sa ki di an, match sa a, Ayiti te pran 6 gòl a 0. Premye rankont Brezil avèk Ayiti an 1974 nan vil Brasilia, Ayiti te pran 4 gòl a 0, Ayiti pa t make filè Brezil. Sa vle di nan listwa foutbòl mondyal lan, Ayiti poko janm bay Brezil gòl. E se pou la premyè fwa nan istwa foutbòl mondyal lan ke nou pral make gòl sou Brezil e n ap ba l 2 fwa sa a. Paske alepòk, se te Brezil ki rele Brezil la alepòk tou. Paske nou te gen de jeyan, de gason, gwo palto yo. Nou te genyen lè Ronaldo, Ronaldinho, nou te genyen lè Roberto Carlos, nou te genyen Gilberto Silva. Nou te genyen se 4 gwo tonton jwè ki te gen non manman penba alepòk. Se te yon ekip tèt chaje alepòk. Nou te jwe avè yo. Enben monchè, yo te ba nou gòl sa a. Oh! Gen yon dezyèm rankont ankò Ayiti te genyen avèk Brezil. Se te 8 jwen 2016. Ayiti te jwe fas avèk Brezil. Oh! Nou te bay Brezil gòl. Nou te bay Brezil gòl. Mòd ko. Brezil te ba nou 7 gòl, nou te make yon grenn. Kèt mesye, ba nou 7. Match sa te jwe Orlando, Florida. Se te nan Copa America. Nan Copa America, an 2016, Brezil te ba nou 7 gòl a 1. 7 gòl! Lè sa nou pa t gen ekip. E sa te fèt Etazini. Ok? Epi, jodi an, jodi an, nan Philadelphia, isit Ozetazini Damerik ankò, jodi an ki se 19 jwen, Ayiti ap jwe fas avèk Brezil nan koup di mond fifa paske Ayiti nan gwoup C. Match sa a, l ap jwe egzakteman a 8 è 30. Sa se premye fwa nan listwa ke Ayiti ak Brezil rankontre nan koup di mond aprè premye koup di mond, aprè, alò m kapab di premye fwa yo rankontre nan koup di mond, onètman, paske yo te jwe koup di mond 94, yo te jwe match amikal. Men se premye fwa nan listwa foutbòl ke Ayiti rankontre avèk Brezil. E se jodi a, ki se vandredi 19 jwen 2026. M ap mande chak grenn moun ki la a, ekri nan espas kòmantè lan, Grenadye alaso. Grenadye alaso. Nou nan batay, nou nan batay. Epi mete konbyen gòl ke w ta swete Ayiti bat. Oubyen tou, mete prediksyon pa w. Kijan w ta renmen skò match la fini? Kijan w ta renmen match la fini? Yon gòl bon pou mwen. 2 gòl bon pou mwen, sof ke m pa ta renmen yo ban mwen. Paske pa bliye non, si w kite nèg sa yo touche filè w, yo ka fè w fè paswa wi, avèk kout gòl. Ou dakò avè mwen? Jodi an natirèlman, m ap di nou sa, paske li ekstrèmeman enpòtan. Jan m di li, 19 jen 2026 sa, li pa yon dat òdinè nan listwa foutbòl ayisyen. Depi premye rankont ke Ayiti te fè fas a Brezil an 1974, pase pa match pou lapè an 2004, rive nan Kopa Amerika 2016, jodi a se premye fwa Ayiti ak Brezil ap gade yon lòt je nan pi gwo sèn foutbòl nan mond la, ki se Koup di Mond fifa. Li ekstrèmeman enpòtan. Jodi a, se pa sèlman yon jwè ki pral jwe natirèlman sou tèren an. Se tout yon pèp ki pral rantre avèk yo sou tèren an. Nèg yo pa ta imajine yon bagay konsa. Se Desalin an pèsòn! Se Vètyè, wi. Se drapo ble e wouj la. Se rèv plis pase 12 milyon Ayisyen nan peyi Dayiti, sa yo touye yo, nou pa ka konte yo non. Plis pase 4,2 milyon Ayisyen nan dyaspora a. Se rèv tout pèp sa a. Enben jisteman, ki pral fè fas avèk Brezil. Si Brezil pran l pou yon match òdinè, sa se Brezil. Sa li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou fokis sou match sa a. E m ap di nou trè byen, Info Bertho, èske n ap an dirèk? Nou pa ka an dirèk paske YouTube ou pa kapab an dirèk. Men sof ke nan moman an, nou kapab live sou platfòm YouTube Info Bertho a pou nou, pandan ke wi w ap gade match la, mwen menm tou m ap gade match la, men l p ap ka sou ekran an, men mwen m ap sou ekran an, w ap gen posibilite pou ke nou fè ti diskisyon tou lè gen poz, natirèlman, paske gen yon fristrasyon enòm. Se sa ke m ap di tout moun, manje bonè! Tout moun manje bonè, e manje bonè, mete ti dlo nou bò kote nou, manje bonè, bwè bonè, ou konprann mwen? Paske jodi an, li pa nenpòt jou. Mwen konnen e ke bagay yo anpil pou jodi an la a. E m konnen bagay yo, m konnen kòman bagay yo ye. Men m konnen ke natirèlman, foutbòl, li rele, li rete foutbòl. Nou gon ekip ki mete nou an konfyans. Nou gon ekip ki mete nou an konfyans natirèlman. Ekip la vreman mete nou an konfyans. Nou gen 2 jwè k ap jwe nan wo nivo. E ekip la vreman pwomèt, m p ap ba nou manti. E mwen menm onètman, m estime ke wi m ap bat, m ap bat Brezil. E m konfyan ke m ap bat Brezil, m ta renmen bat Brezil. Sa t ap fè m plezi pou m bat Brezil. Sa t ap fè m plezi pou m ap selebre viktwa aprè match la. Li t ap fè nou byen anpil. E paske m vle, m vle mesye yo konnen ke match sa a, li pa nenpòt match. Yon grenn gòl ka stope kidnaping an Ayiti. Match sa pa nenpòt match. Yon grenn gòl ka fè Fils-Aimé pran konsyans pou l sispann siyen fo kontra. Match sa, li pa nenpòt match. Yon grenn gòl vle di anpil bagay. Match sa, li pa nenpòt match. Zanmi, m te swete ke kòmandan Guy Philippe, kòmandan Guy Philippe te ekri mwen, men li genlè gen pwoblèm entènèt. Match sa, li pa nenpòt match. S on match ke tout Ayisyen ka pran konsyans, yon grenn gòl ka fè nou tout pran konsyans. Match sa, li pa nenpòt match. S on match viktwa sa ka fè tout Ayisyen ap pale d'une seule voix pou yo wè ke jisteman pwoblèm nan se nou antanke Ayisyen ki pa janm met tèt nou ansanm ki koz peyi a nan eta sa. Match sa, li pa nenpòt match. Si Brezil pran l kòm yon match òdinè, padon, nou pa pran l konsa nou menm. Match sa, li pa nenpòt match. Match sa ka fè lanmò 100 jou depoze zam, on ne sait jamais. Match sa, li pa nenpòt match. S on match ki ka fè Izo di ke nou debloke Matisan definitivman. Match sa, li pa nenpòt match. S on match ki ka fè ke nèg ki gen, nèg ki nan oligachi peyi Dayiti ka di ke mesye nou pran konsyans, n ap sispann piye pèp sa a. Match sa a, li pa nenpòt match. Paske mwen pitit yo ap nan stad la, anpil ladan yo ap nan stad la, yon viktwa ka fè lèzoligak kowonpi nan Petyonvil lan pran konsyans pou yo bay peyi sa yon chans. Match sa a, li pa nenpòt match. Non! Match sa pa nenpòt match. S on match ki ka fè natirèlman, nèg ki pran kontra nan men Fils-Aimé pou 34 an ka di Fils-Aimé, monchè m pran konsyans, ou mèt anile kontra a, m pa bezwen kontra pou 34 an, ban mwen l pou 2 zan pito, ban mwen l pou 3 zan pito. Pa ban mwen l pou 34 an, m p ap gen kè pou m ap kontinye piye pèp sa a, aprè m fin kontan, aprè kokennchenn viktwa sa a. Viktwa kont Brezil, li ka chanje done yo nan peyi Dayiti, li ka fè ke jisteman tout Ayisyen pran konsyans ke pwoblèm nan se nou antanke Ayisyen. Epi pou n chanje kondisyon de vi nou. pou n vin avèk solisyon an. Pwoblèm nan se nou, solisyon an menm tan se nou. Pa gen pyès etranje k ap vin chanje kondisyon de vi nou pou nou. Pa gen pèsòn k ap vin renmen Ayiti pou nou. Se nou an premye ki pou damou Ayiti, ki pou renmen Ayiti. Wi, se nou. Se nou ki pou met tèt nou ansanm. Se nou an premye ki pou renmen Ayiti, ki pou damou Ayiti. Match sa pa nenpòt match. S on match pou lapè. M konsidere l. S on match ki ka fè n make listwa. Se pa nenpòt match. S on match ki ekstrèmeman enpòtan pou nou antanke pèp. Wi, se pa nenpòt match. S on match ki ka fè polisye sispann touye jèn gason nan peyi Dayiti. Match sa a, li pa nenpòt match. Se yon match natirèlman ki ka fè, enben, jisteman, nèg k ap itilize polisye pou fè mouvman gang sispann fè l. S on match ke tout moun ka renonse avèk tout zak malonèt ke yo te konn fè. Match sa a, nou pa pran l kòm yon match òdinè. Li pa nenpòt match pou nou. Non. Se yon match ki pa nenpòt match. Mwen gen 2 envite, pwobableman m ka gen la a. Men gen pwoblèm entènèt an Ayiti. Premye envite a se kòmandan Guy Philippe. E li poko disponib. N ap wè si n ta va genyen kòmandan Guy Philippe. Natirèlman, talè konsa. E n ap wè si n ta genyen kòmandan Guy Philippe talè konsa. Ok, paske li trè enpòtan pou nou wè si n ta va genyen. E kòmandan Guy Philippe, kòmandan Guy Philippe se yon fanatik foutbòl. Se yon fanatik foutbòl, se yon foutbolè tou, se yon nèg ki te, yon nèg ki renmen foutbòl, yon nèg ki te konn jwe foutbòl. Ok, Guy Philippe, foutbòl se pasyon. Enben, kòmandan Guy Philippe. Wi. Rankont Ayiti avèk Brezil nan mondyal pou aprè midi an ki se vandredi 19 jen 2026 la a 8 è 30, li pa nenpòt rankont. Premye kout siflè a, kri Ayisyen ap fè nan mond lan, li ka fè nou chanje, nou chanje konpòteman e ke nou wè tèt nou lòt fason. E sa k koz jodi an, m ap mande chak grenn Ayisyen k ap viv sou planèt la, chak grenn Ayisyen k ap viv sou planèt sa a, m ap mande nou gade tèt nou nan miwa. Di tèt nou kisa k pwoblèm nan? Kote pwoblèm nou ye? Ki kote n soti? Kote nou ye jodi a e ki kote n prale? Èske si n rete konsa, èske n ap ka fè wonn pòt? Èske sa ap janm chanje? Poze tèt nou kesyon. Si se nou k poze tèt nou kesyon, n ap ka reponn tèt nou kesyon an e ke n ava pran konsyans nan repons lan. Wi. Men si se moun ki poze w kesyon an, ou ka estime ke moun nan enterese avèk kesyon an. Men si se ou menm pèsonèlman ki poze tèt ou kesyon, kèlke pa, ou kapab deside de lòt bagay. An nou poze tèt nou natirèlman kesyon. M ta renmen nou poze tèt nou kesyon. Wi, paske moman an, li ekstrèmeman enpòtan pou nou, pou nou poze tèt nou yon seri de kesyon. Nan sitiyasyon ke n twouve n la jodi a antanke pèp, gen de kesyon fò n poze tèt nou. Nou nan mondyal kè nou kontan n ap pale d'une seule voix. Tout Ayisyen ap pale yon sèl bagay. Ble e wouj, drapo a, drapo a, drapo a. Nou ta renmen fè viktwa. Men ki viktwa nou anvi fè pa la swit? Ki jan n vle kontinye pa la swit? Si jwè yo ap fè kè nou kontan, e si yo fè kè nou kontan, èske nou pare pou n fè kè yo kontan nou menm k ap viv nan peyi Dayiti? Jodi a Martelly ap gad match la. Si Ayiti bay gòl l ap fete, l ap selebre, l ap kontan. Konprann sa trè byen. Martelly ap gad match la. Si Ayiti bay gòl, l ap selebre, l ap kontan. Jodi an Jean Bertrand Aristide ap gad match la. Si Ayiti bay gòl, l ap selebre, l ap kontan, l ap bat bravo anndan lakay li. Jodi an natirèlman, èske prezidan Jovenel Moïse li pa t dwe gade match sa tou pou l t ap selebre, pou l te kontan avèk fanmi l? Damn! Ay mesye. Pèp la pou m pale ak nou tou, pou m di nou sispann. Sa n ap fè a, nou kòmanse fè l twò lontan. N ap fè l depi 17 oktòb 1806, nou tiye Desalin. Depi lè sa a, nou pa janm sispann fè l. Jodi a nou menm, pitit chòyèt k al lekòl, nou di sètase. E nou di tout moun kanpe, frennen. Se antant nou bezwen. Antant ant gòch. Jodi an, Joslèm Privert, ansyen direktè jeneral DGI, ansyen minis enteryè, ansyen senatè de la Repiblik, ansyen prezidan pwovizwa, aktyèl kandida la prezidans, responsab politik, Jocelerme Privert ap gade match la. Si Ayiti bay gòl, Jocelerme Privert ap kontan, l ap bat bravo, l ap selebre. Jodi an ki se 19 jen 2026 lan, Ariel Henry k ap viv isit Ozetazini Amerik, l ap gade match la tou. Si Ayiti bay gòl, l ap bat bravo, lakontantman, l ap kontan, l ap woule kò l atè. Tout moun ap kontan. Wi. Jodi an, ansyen premye minis Garry Conille ap gad match la. Si Ayiti bay gòl, l ap selebre. L ap kontan. Mezanmi tande m wi! Tande m wi! Prete m atansyon nou pandan kèlke minit. Wi. Jodi an, ansyen premye minis Garry Conille ap gad match la tou. Si Ayiti bay gòl, l ap leve kò l frape atè, l ap kontan, l ap bat bravo avèk pitit li, madanm ni. Jodi an, ansyen premye minis Laurent Salvador Lamothe, kote l ye an Afrik lan, l ap pral gad match la. Si Ayiti bay gòl, jan w wè Lamothe kout la, li pral gouye tankou sa w pa konnen, l ap pran plezi l, l ap selebre. Jodi an, ansyèn minis afè etranjè peyi Dayiti ke nou renmen anpil, wi, nou gen lanmou pou li, e nou eksprime lanmou an piblikman pou li. Dominique Dupuy, l ap pral gad match la. Si Ayiti fè gòl, Ayiti genyen match lan, l ap bat bravo lakontantman, l ap woule atè. Mezanmi tande m, prete m kèlke minit nan tan nou. Jodi an, ansyen premye minis Doktè Claude Joseph ap gad match la. Ansyen premye minis Doktè Claude Joseph ap gad match la. Si Ayiti genyen, l ap leve kò l woule atè tèlman l ap kontan. L ap bat bravo lakontantman. Jodi an, ansyen konseye prezidan Jovenel Moïse ki se Stanley Lucas, diplomat, ap gad match la. Si Ayiti genyen, l ap bat bravo lakontantman. Jodi an, André Michel ap gad match la. Si Ayiti bat bat Brezil, oubyen lè Ayiti fè gòl, André Michel, jan w wè l kout lan, zoukoutap lan, l ap gouye, l ap pran plezi, l ap bat bravo, l ap bwè gwòg li san kanpe. Jodi an Nenel Cassy de SDP, le maestro de, kòman rele, òganizasyon teworis ki tiye anpil moun nan peyi a, ki se SDP, l ap pral gad match la. Si Ayiti genyen, l ap bat bravo, lakontantman. Jodi an, ansyen manadjè barikad la, ansyen majistra Pòtoprens lan, youn nan chèf Fantom 509 yo, ki se Ralph Youri Chevry, l ap pral gad match la. Si Ayiti bay gòl, jan w wè l won tankou balon an, l ap woule kò l atè pa gen moun k ap ka kenbe l. Mezanmi m pral di 2 bagay la, prete m atansyon nou pandan kèlke minit paske m konnen natirèlman tan nou enpòtan pou nou, tan nou presye. Ebyen jisteman, moun pral di w 2 bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Wi. Jodi an, tout ansyen responsab pati politik, oubyen responsab pati politik nan peyi Dayiti, Tout natirèlman, ansyen minis, ansyen direktè jeneral, tout ansyen konsil diplomat, tout natirèlman ansyen premye minis, Jean Henry Céant, tout ansyen premye minis yo nèt, tout ansyen prezidan ki la yo, a pral gad match la. Si Ayiti genyen, yo tout ap selebre avèk pitit yo, madanm yo. Jodi a, Eske Jovenel Moïse pat fèt pou l te selebre tou? Ann batay ansanm. Pa kite yo mete yon wòch nan men w pou yo mete yonn nan men m. Paske mesye sa yo ap fè sa lontan divize pou reye. Se konsa Desalin mouri wi m di nou sa. Nan divize nou yonn ak lòt pou yo menm pou ti sa, ti bagay ki ti rès ki rete pou ou a pou yo toujou pran l. Manmèl la se nan bouch yo pou l ye. Jodi a bèf la Li pa gen lèt ankò. Fò n retire manmèl nan bouch moun pou n al mete l mare nan zèb.